Zanmi yo, ankò yon fwa nou di w bonswa. Se Nadège Noël de Yellow Book Lady, ti fi liv paj jòn nan, pou ou menm ki fèk branche. Bon, e yo rele m Nadège, mwen la, mwen se yon refer, m se yon referal pou tout moun ki ta bezwen èd nan tout kalite, nan tout sans. Si m pa gen, m al chache ki kote l ye pou ou, pa vre? Ya zanmi yo. Nou te pwomèt zanmi yo ke n ap fè yon videyo pou nou pale yo plis de viza sa ke tout moun ap rele m sou, ou pa tande telefòn nan, m oblije mete l sou do not disturb, pa vre? Pou l pa sonnen. Paske m pa gen kote m met kò m avèk kòl moun k ap rele m pou afè viza pou vini. Premyèman, m ap di w fè atansyon, pa vre? Fè atansyon. E dezyèmman, m ap di w chache moun ke w fè konfyans. M pa vin di, m ap pale la pou rele m, jan m gen tout moun sa yo k ap rele m nan, non. Pou fè atansyon, paske m pa vle, ou pa menm genyen menm, pa vre, ou pa menm genyen, and then w al fè yon depans, and then sa w tande a, moun sove, moun, ou pa wè moun, and then sa w tande a, e sa se lapèn kanmenm, pa vre? Ya. Zanmi yo, nou vin kote w pou nou di w nou menm, nou kanpe avèk de pèsòn ki kalifye, pa vre, ki kalifye, ki ka ede w nan sans sa. But, ou menm tou, k ap gade m nan, kite m di w, ou gen dwa ale ou menm tou al fè afè w pou kont ou. Pa vre? Al fè afè w pou kont ou. Ou wè tout sa ki egziste, ou ka fè yo pou kont ou. Pou pa peye okenn frè. Du moman ke ou wè w pa kapab, oubyen ou pa mete yon moun disponib pou ou pou fè l, oubyen ou pa ka tann yon moun ki disponib pou fè l, ou rele yon moun pou ede w, Kankou The Yellow Book, al gade. M se yon ajans kote ke m ap ede moun, ou wè sa m vle di w lan? Mwen se yon referal, mwen se tout sa, pa vre? Èske m gen dwa konsa m pral ede w epi m gade w nan je? Lontan, m konn fè konbyen ane m ap ede moun fil bagay food stamp, m pèdi tout tan m. Bagay pou m ta chaje moun, m pa janm chaje moun. Zanmi yo di sa si m manti. M pa chaje moun. Men kounya lè m gade m wè kiyès k ap viktim mwen menm. M ap fè menm 4 èdtan, 5 èdtan, m ap pede fil food stamp pou moun, fil aplikasyon, non sèlman food stamp, anpil lòt bagay aplikasyon yo bezwen 105 kòb. Pa gen moun ki peye m anyen. Tout moun di, oh Nadège w ap gaspiye tan. Men se vre. M fè l a tout kè m pou Ayisyen m yo. Men Ayisyen yo si yo te gen, si yo te gen, gen kèk nan yo, si yo te bagay yo te ka di, oh Nadège ou wè sa m vle di w lan, tankou yon ankourajman kanmenm. Bon m pa t konn mande tou. Menm si yo ta vin mande m pou yo bay tou, m te ka di non nan epòk lan. Men kounye a pa gen sa ankò zanmi yo. Pa gen sa ankò. Paske m gon vi, m te toujou gon vi wi. E kòmsi m te twò sansib, ou konprann m te twò sansib. Nan twò sansib mwen an gen moun ki pran anpil avantaj, pa vre? Ann pale de viza, pa vre? Viza ke tout zanmi yo ap rele pou yo di Nadège kòman pou m fè pou m kalifye tout bagay sa yo. Pa bliye m di w gen plizyè sòt de viza, pa vre? Bon, nou vin pale w de H2B an, pa vre? H2B, pa vre? Gen H1B, fò w vrèman se yon pwofesyonèl, bachelor degree, tout bagay sa yo, wè sa m vle di w lan. But H2B an, li pa gen pwoblèm, egal m te ka di nan zye pa m, tout moun kalifye until ou disqualify. Until yo di w disqualify. Pa vre? Yes. De ki laj a ki laj? Si ou konnen gen kèk peyi 18 an, li ok pou timoun nan vin travay, e 21 an tou, li ok. Pa vre? Sa depan de, m te ka di, e pa sistèm nan, sa depan de fizik lan tou, pa vre? Fizik lan vrèman konte, paske ou gen dwa yon moun nan 22, 23, 24 an, and then li pa djanm ase pou l ta vin travay, e poutan timoun 18 an, li djanm, li wè sa m vle di w lan, ou wè se yon moun ki ka travay. Nan zye pa m, wi m ap di l kalifye, pa vre? But, ou gen dwa wè li rive yo di, bon, m pa konnen, m pa ka di li rive yo di 18 an, non. Ou gen dwa gen 18 jiska 21, sa depan de peyi an, pa vre? Sa depan de peyi an, ki laj timoun nan majè, ou wè sa m vle di w lan? Yes, but 18, 21 and up, pa vre? Egal, ou ka toujou eseye, ou ka toujou ba yon try. Viza sa, e chak, m te ka di Amerika, mete l la disponib pou tout travayè, menm si yo te di w covid, menm si yo te di w peyi a pa t gen lajan, menm si yo te di w sa, kèlkeswa sa l te ye an, li toujou disponib pou moun antre vin travay. Tout peyi, pa vre? Tout peyi. Yo te retire Ayiti ladan l, si nou al gade videyo m nan, menm avèk kèk moun ki te konn mennen anpil moun vin isit vin travay, nou te fè yon ti rale kote ke nou t ap di, gon petisyon nou pral siyen kote ke nou pral mande pou Ayisyen yo retounen, Ayiti retounen back nan lis lan, ke last prezidan sa ki te la a, Trump te retire, men kounye a gras a Dye yo mete l back nan lis lan. Pa vre? Ya tout zanmi yo jan m di an, nou pa kouri pote boure konsa al lage lajan nou san nou pa konnen èske m ka eseye, pa vre? Pa bliye lavi an se yon esè li ye. Toutotan w pa eseye, ou p ap konnen si w t ap bon, si w pa t ap bon. Ou eseye kanmenm. E kite m di w tou, nenpòt sa k ap fèt, gen kote pou ale pou fè l free, gratis ti cheri, san w pa peye 5 kòb, san w pa peye anyen. Men konsa tou, si w aye yon moun pou l fè l pou ou, ou konnen fò w peye. Taks nan peyi isit, ou monte sou website lan, ou fill income tax ou pou kont ou. Imigrasyon, ou pral citizen, ou ale ou fè papye w pou kont ou. Men si w konnen w ap gen yon endikap, ou p ap kapab, ou ale nan yon ofis, ou ale nan yon konpayi ki ka ede w, lè w al nan konpayi an pou ede w, fò yo chaje w. E sa fè gen moun k ap di, èske yo pral pran kòb? Wi, paske w vin yon kote nan yon konpayi, yo chaje w. Men nou tèlman konnen kiyès Ayisyen ye, ou oblije mete avoka ladan l. Paske, moun nan konnen depi l peye w pou fè sa, di moman ke l peye w pou fè sa, wi, li kalifye. Bon, ban m di w yon bagay. M konn di konsa, gen moun ki ka dekalifye tèt yo, disqualify, pa vre? Dekalifye tèt yo. Konsa tou, pa vre? Egal, ou, kisè, pa vre, kisè? Ann di, yo di w, ou gen yon peryòd de 6 mwa a 1 an pou w travay, pa vre? Epi, yo poze w kesyon, pa vre, yo poze w kesyon. E, w ap travay, w ap vin travay, e kòman w ap vin travay? Nou, bon, gon komedyen ki te fè sa, wi, komedyen sa mouri kounye a, li te menm ba w egzanp lan, pa vre? M kwè Charly, pa vre? Yo te di, Mesye Charly, konbyen tan ou ta renmen pase Ozetazini? Ou sonje? Sa se yon egzanp li t ap ba ou. Lè yo di w w ap vini pou tan, w ap vin travay pou tan, tan, tan mwa, pa vre? Ou pa ka rete konsa pou di konsa, m ap vin travay, bon, m gen kouraj wi, m ka rete m travay menm pou 5 an wi, si nou vle. Really? Yo konnen w gen kouraj. Men e pa poutèt sa pou di konsa, oh m ka travay pou 5 an wi, m ka travay pou 2, 3, 4, 5 an wi. Yo ba w yon nonb de tan pou vin travay, w ap di, m ap vin travay pou nonb de tan sa. Di moman ke w di, m gen kouraj, m se yon gwo travayè wi, m ap vini, m ka fè 5 an travay, yo elimine w. Kiyès ki fè yo elimine w la? E pa ou fè yo elimine tèt ou? Wi ou te kalifye, ou te bon pou vin travay, men di moman ke w ap montre se yon gwo nèg ou ye, pa vre? Ou ka vin travay, ou gentan elimine tèt ou, pa vre? Yes! Zanmi yo, si w jwenn pou kote k ap fè l pou w gratis, m ankouraje w ale, pa vre? M ankouraje w ale. Men si se w ap mande yon konpayi èd pou ede w, kite m di w, Konpayi yo, m gen konpayi ki deja yo menm, yo gen pwòp konpayi pa yo, gen pwòp konpayi pa yo. But mwen gen lòt konpayi, se lòt kote y ap voye mande pou ou. Ou wè sa m vle di w non? Se lòt kote, lòt travay y ap voye mande pou ou. An, yo pral chita, fè yon jounen nan telefòn, rele konpayi sa, alo, ya, èske ou ka siyen pou 10 travayè pou mwen? Èske ou ka siyen pou 20, pou 50? Yo fè yon jounen nan telefòn nan, apre sa yo di konsa, oh, m p ap peye yo paske bagay sa free. Li free al kote ki free. Yes, li free al kote ki free. Lè w ap fil, m te ka di, m di w sa deja, w ap fil income tax, gen kote ki free online, ou fè afè w pou kont ou. Ou santi, m p ap bon non, pa pito m al on kote pito. E sa yo di w, yo di w li gratis, men frè a ka depase, sa depan de ki kote w ale. Ou dakò w al kote sa, w al kot Jòj, Jòj di w, oh, ou wè men menm, ban m di w, mwen menm si m avèk ekip konpayi ki ansanm avèk nou k pral ede. Men menm, m pral rete m chita gade konsa, and then, si yo di m ale Miami, peye tikè ale Miami, oh, e vre avèk kòb pa m, lè m chaje w pou li, and then pou di konsa m pa t sipoze chaje w pou li, really? Zanmi yo kite m sou sa. Du moment que ou pa siyen yon papye ansanm avè m pou m di wi, mwen pran sa nan men w, mwen pran tan nan men w, pa vre, mwen pran tan nan men w, avoka m siyen ladan l, ou pa menm bezwen rele m menm. Paske m pa fè anyen san avoka m pa ladan l. Yes! Se yon bagay, wi ou ka al online w ap fè l pou kont ou. Wi, si yon moun pa gen papye, si se yon biznis ki pa kalifye, li pa ka vin mande w kòb. Men si se yon ajans, si se moun k ap ede w, pa gen moun k ap vin pase yon jounen, ap voye papye w ale, tape pou ou, ekri pou ou, apre sa pou w di konsa, oh non, m p ap peye non. E vre? Pa rele nou. Pa rele nou. E m ta swete kote ki bagay ou an pou ou, yo ede w vre. Pa bliye nou di w gen yon pakèt moun se avantaj y ap pran de moun. Ok? Sa se youn. Ok. Ok, gon bagay m ta pral di, but m kite l pou zanmi yo ka vin kontan, pa vre? Pou yo ka vin kontan an apre, pa vre? Pa bliye, lè w vini gen tout bagay sa yo ki pou fèt pou zanmi yo. Gen kote ki deja prepare pou ou. Genyen otèl, pa vre? Gen otèl. Oh, mezanmi, woy! Ou konn sa fè m sezi a? Yon travay ki te rele m, wi, pou yo ka pran moun, pou yo vini, wi, gade. Mezanmi, vrèman enpòtan, wi. Antan m ap di sa, gade m bliye. M pral rele, antouka, m pral rele. Sa vle di, chak kote a fò travay lan, yo dakò tou. Pa vre? Fò yo dakò. Sa vle di, m gen dwa rele travay sa, m di, alo, èske w ka pran 20 travayè pou mwen, silvouplè? Yo di, oh, m p ap ka pran non. Epi m rele sa. M gen dwa fè 10, m pa jwenn. Epi yon tan m pase nan telefòn nan m ap chache pou ou. Ou menm antan w chita, epi ou di konsa, oh, m ap vini, e vre? W ap siyen papye anvan. E lawyer m, m ap tou montre nou tou wi, lawyer m, ou wè, anpil moun gentan di m yo pare, m di fè yon ti tann mwen. Menm si nou pare fè yon ti tann mwen. Paske gen yon seri bagay lè w ap deal avèk yo, si w pa mete lwa ladan l, w ap antrave. Si w pa mete frè pou di konsa, tèl depans, tèl depans, tèl depans, tèl depans, w ap antrave. Zanmi yo, mwen menm, Nadège, m la pou m ede tout moun. M renmen tout moun. M se yon referans. M voye w ba konpayi sa, m voye w ba konpayi sa, m voye w ba konpayi sa. Se sa m fè. Se sa m fè. E pa san rezon yo rele m The Yellow Book Lady. Yes. Paske lè w ouvè liv jòn nan, ou jwenn tout sa w te ka bezwen avèk Nadège. Pa vre? Yes. Egal, jan w tande l lan, se konsa. Yes. Règleman, pa vre? Règleman. Ann di règleman. Gen anpil moun ki pare, otrefwa, e pa pou di otrefwa, non, se konsa, yo gentan planifye avèk moun k ap pral vin chache yo, kou yo desann avyon, pou yo pa menm vin kòmanse travay. M gen yon konpayi, m t ap pale avèk yo, ou konn sa yo di? Yo pa vle Ayisyen. Poutèt nou menm. Yo pran menm 200 nan nou. Vini, moun travay yo gentan siyen papye ap tann nou. Depi nan èpòt nou panse nou ka vin sove. Non! Kounye a fò nou peye, fò nou peye. Gen bòs k ap vin pran nou, bòs sa se fò m chaje yo. Ou konprann? Fò, m p ap di mwen menm, fò konpayi an chaje bòs sa al pran nou. Fòk yo chaje sekirite. Pa vre? Yes! Kòb sa ki kote l pral soti? Paske lè nou vini, o nou ap veye moun pou nou kouri sove. Li pa bon. E poutan, si w ta vini ou fè ti tan w lan, apre sa ou retounen ankò, ou pa janm konnen ki bèl avantaj ou te ka genyen. Now, genyen règleman k ap pran, pa gen moun k ap vin peye pou nou. Nan sans ke, lè w fè sa, ou panse w bon, e poutan ou pèmèt ke moun ki te fè sa pou ou an, li viktim. Li pa bon zanmi yo. Fò nou fè afè nou byen, fò nou fè afè nou pwòp. Yes. Kisa ankò? M te di, m te pale de èske se tout moun ki kalifye, sante, laj, tout sa. Gon kesyon ki te poze ki te di Nadège, moun Chili yo, pa vre? Gon kesyon ki te poze ki te di Nadège, moun yo ki Chili an, yo te voye bak retounen, e pa Chili, Brezil, Meksik, ou sonje lè yo te vini Ozetazini? Yo te voye yo bak retounen an Ayiti. Gen moun ki mande m, èske moun sa yo ka vini vin travay? Kite m di w byen. Lè ke yo t ap depòte w retounen bak an Ayiti an, m konnen anprent ou te fèt, pa vre? Depi anprent ou te fèt, di moman ke w ap vin Ozetazini ankò, yo konnen ke ou te vin nan peyi a deja, ou te vini swa ilegal ou yon bagay konsa ki fè yo pral chache konnen ki koz ki te fè anprent ou deja la. Depi yo pa di w pa pile peyi a ankò, pa vre? Pa pile peyi ankò, wi, ou ka toujou kalifye pou w vini an pote boure pou w ka jwenn viza travay pou w ka vin travay isit. Ann di nou tout te Meksik, yo fè anprent nou, y ap voye nou tout tounen ann Ayiti. Ann di gen youn nan nou ki te kenbe w ofisèl, souke l, souke l, souke l, souke l, li fè l rann 100. Men e nou tout ki te la, yo fè anprent nou tout. Moun sa ki souke ofisè a fè l rann 100 an, lè yo fin fè anprent li, lè y ap voye l ale, sa w konnen papye l l ap di? Yo wè se yon kriminèl ou ye, y ap di w pa met pye w Ozetazini ankò. Sa vle di yon moun ki te soti Meksik, depi yo pa di w pa met pye w Ozetazini ankò, yo pa t wè w se yon vòlè, yo pa t wè ou te fè yon krim, wi, ou ka patisipe ankò. Pou moun ki t ap poze nou kesyon an, wi, ou ka patisipe ankò. Kisa ankò? Ok. Zanmi yo, jan m di an, lè w fin bay vèsman w, jan m di an, ou ka toujou al aplike pou tèt ou. Men, m ta swete tout bagay oke pou ou. Lè w an afè avèk yon pwofesyonèl ki ka ede w, m santi l pi bon pou ou. Èske w konprann? Yes! Paske ou pral citizen, pa vre, ou pral citizen, and then, lè w rive nan bagay lan, ou te etidye, ou te etidye, and then, lè yo di w konsa, kiyès ki prezidan Etazini? Epi ou di, ou di, woy, mezanmi, wo, kiyès ki prezidan Etazini ankò? Ou di, woy, aktyèlman la, wi, Biden prezidan, ou di, silvouplè, pa Bush, e vre? Kounye a lè yo elimine w, men kounye a w pral rele, anmwey, ban m kòb mwen, men m pa ale, yo elimine m. E vre? Tout demach sa yo ki te gentan fèt lan, ou elimine tèt ou epi w mande? Non, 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 non. E sa fè si w konnen w bon konsa, fè l pou kont ou. Chache konpayi, fè l pou kont ou. Men si w pran yon moun pwofesyonèl, se sa m fè, se poutèt sa m peye. Pa vre? Se poutèt sa m peye pou domèn mwen, pou biznis sa, pou m ede moun. Si w konnen w pran m, m ede w, m se yon referal, m ap voye w bay entèl, m ap voye w bay entèl, epi pou w panse m gratis ti cheri, ou chire. Ok? Sa vle di, an afè a moun ki ka ede w, an afè a moun ki ka mete w sou bòn direksyon, ok? Sitou mwen menm, m di w 2022 a si Dye ve, si l pa janvye l ap fevriye kanmenm al gade pou wè non m si l pa nan lis moun ki ap batay pou dwa imen. Li p ap pou Ayiti sèlman non, l ap pou tout peyi. W ap wè Nadège Noël. 2022 si Dye ve. Ki vle di si m renmen moun konsa, si m ap lite pou moun, m p ap janm dakò pou moun fè moun abi. Ok? Veye nou, konn ki kote nou prale, konn kiyès n ap rele, konn ki bò n ap met pye nou. Epi aprann sa yo di nou an. Ok? N ap vin travay, konnen se travay w ap vin travay. Pa gen afè depi m rive tèl kote m ap sove. Pa gen sa zanmi yo. W ap vin travay. Ou fin travay, ou mete fanm sou ou, ou mete gason sou ou, ou retounen bak. Kounye a, lè gon retounen ankò ki gen pou fèt, ou te fè yon bon travay, nou voye pou ou ankò. Ki di, nan ale retou sa yo, ou wè kòman sa ka bèl pou ou? Ou konprann sa ka bèl pou ou nan ale retou yo? Men ou vin sove, ou mawon, kounye a men non w gentan sou lis, men non w ale, moun sa t ap vini, l sove, and then, lè w gade w wè moun ki pa t sove, yo gentan vini, yo fri nan peyi a, ou menm ki te sove a, li difisil pou ou, paske gon règleman ki pran dèske w te mal fè. Nou pa bezwen fè bagay konsa. Ok zanmi yo. Kisa ankò? Ok. Mwen. Eske m regrèt m pa fè live pou m ta wè si gen kesyon. Zanmi yo pa bliye si gen kesyon ka toujou rele nou nan 321 746 36 69. Sa se nimewo telefòn nou 321 746 36 69. Yes. Nou son ajans. Yes. Nou son marketer. Yes. Nou son referral. Yes. Se sa nou fè menm. Se sa ki Nadège. The Yellow Book Lady a. Men ni. Yes, se sa. Yes, al gade. Egal, jan nou di nou an, si gen kesyon, rele nou, pa vre, rele nou. Egal, nou ap ede w anpil nan sans sa, ok? Paske tout otan m ta, tout Ayisyen m yo ke nou p ap ka pran tout Ayiti vin travay, fè yon ti kòb, gon ti tchotcho nan men yo, pa vre? Retounen bak l ap bon. Si nou te ka fè l gratis, m pa kache di w se gratis nou t ap fè l. Wi, si w pa gen anyen, ou gen dwa toujou al sou website lan al fè l gratis. But m swete ke tout bagay mache pou ou. Men si m avèk yon konpayi, m avèk yon ekip ki ka ede w jwenn kote sa yo, nou pa ka gratis ti cheri. M pa kache di w, m ap di w li, m ap redi w li ankò. Ou mèt voye l bay tout moun, si n ap ede w, nou se yon referal, si nou pase tout jounen nou nan yon telefòn, tout yon semèn nan telefòn, ap chache travay pou ou, m pa ka di w wi nou jwenn travay pou ou wi, antre non gratis ti cheri. Ala bèl papa. Antouka, m renmen nou anpil. Bondye beni nou. Si genyen lòt konsèy, lòt enfòmasyon te ka bezwen, wa va rele nou. Bon, mwen si m bay tout pwen yo. Wi, kisa m te ekri nan kaye an. Ou pa janm konnen kote w ap travay la, ou gen dwa jwenn yon bèl moun la ki damou, pa vre, ki damou, yon gason ki damou, yon fi ki damou, epi sa w tande a, nou damou, epi sa w tande a. Ou good wi, yeah. Men tan pou al fè bagay ki sal, rete, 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 rete sensè. Jan m di an, avoka fò envòlv pou nou di wi, moun sa yo n ap ede yo, pa vre? Egal, tout sa yo, lè w genyen, lè w genyen, Ok zanmi an, yes. E si w ta vle tou, ok, m kwè sa wi. Si w ta vle al fè l pou kont ou zanmi yo, si w ta vle al fè l pou kont ou, m ka ede w tou pou al fè l pou kont ou, ok? Men si w bezwen yon, si w bezwen yon konpayi ede w, pa vre? Egal, nou ka ede w. Men anvan w al fè l pou kont ou, gentan chache ki konpayi k ap pran w, pa vre? Fò konpayi sa kalifye tou wi, pou ki konpayi k ap pran w pou vin travay. Paske mwen menm, m te ka di, lòt ane si Dye ve, m pral pran yon pakèt moun pou The Yellow Book Lady an. Paske mwen gen plas mwen, pa vre? M gen plas mwen, m gen tout sa. Mwen gen yon, nan ki, nan, ou wè tèlman epòk la bon pou mwen. Paske nan epòk, m te ka di m ap fè l once, yon sèl fwa, m ap fè l soti oktòb pou rive mas, Pa vre? Pou ki rezon? Paske m gon gwo bagay m bezwen fè pou tout moun ki pa gen kote pou yo, pou homeless yo. Pou homeless yo, moun ki sanzabri Ozetazini, m gon gwo bagay m bezwen fè chak ane pou Thanksgiving. Lè sa m ap di m bezwen yon pakèt Ayisyen vini, vin travay avèk The Yellow Book Lady. Kankou e kòmsi m ta di w, e kòmsi nou, m te ka di, e pa pou di volontè non, w ap jwenn yon bagay kanmenm, pa vre? But, m te ka di m bezwen yon, m te ka di yon, kòman m te ka di, yon 500, yon 500 Ayisyen, pa vre? 500 Ayisyen vini, paske bagay la ki gen nan tèt mwen an tèlman grandyoz, paske m ap bezwen yon pakèt moun. E yon pakèt moun m ap bezwen, m ta swete ke yo ban m aksè pou m pran menm 500 Ayisyen. E chak ane m vle fè sa. Humm Chak ane m vle fè sa. Jan m di nou an pou homeless yo m poko di nou, m pap di ki kote, pa vre m pap di ki kote, paske m t ap pale yon ameriken li di wow Nadège ou gon good idea, pa vre ou gon good idea, egal li di m men sa k ka fèt, men sa k ka fèt, men sa k ka fèt, egal an nou priye zanmi yo, lòt ane si Dye ve m ta swete pran menm 500 ayisyen nan peryòd lan, vini vin al ede m avèk moun sa yo ki pa gen kote pou yo rete, Bèl jès m pral fè ansanm avèk yo, pa vre? An atandan, n ap ede moun Ayiti yo tou wi, but ou konnen, pou w vin travay isit, fòk ke nou menm, nou gon bagay n ap fè isit pou yo ka voye pran w pou w ka vini, pou w vin ede nou nan sans sa. Ok, zanmi yo, men kijan ou ka fè pou al aplike pou kont ou, pa vre? Chache yon konpayi ki kalifye, ki ka ba w lèt, pa vre? Yes, ki ka ba w lèt. Egal, ann di Yellow Book Lady ba w lèt. Pa vre? Li ba w lèt. Yes. Egal, ou vin apwouve avèk imigrasyon apwouve e lèt la ke travay lan ba ou a. Ok? Ou tande? Gen sa tou. Yo gen dwa apwouve w, yo gen dwa pa apwouve w. Atò poutèt sa ou pral mande debòde, ou pral mande dechennen si yo pa apwouve w. Gen tout rezon ki ka fè w pa kalifye. M pa konn ki rezon yo ye, but ou menm ou ka konnen ki rezon yo ye, pa vre? Yes. Yes, egal, egal, fòk ke travay lan, pa vre? Fòk ke ou gentan jwenn yon kote ki pou ede w, ki pou di wi, w ap vin travay ansanm avèk yo. And then, imigrasyon tou dakò avèk sa. Ou, ok, kounye a ou vin aplike pou viza w, kou fin jwenn tout enfòmasyon sa, ou vin aplike pou viza w, pa vre? Yes, ou ale nan fòm DS 160 lan. Se li menm pou w ale al fil li, pa vre? Al fil li. Si w pa kapab, chache yon pwofesyonèl ede w, pa vre? Chache yon pwofesyonèl ede w. Lè w fin fil li, ou bèdè prente paj lan, ou bèdè kenbe l pou w ka di wi, m te fil li, men ni. Paske si w just fil li and then ou pa gen okenn proof, li pap bon pou ou, pa vre? And then, ou vin schedule, pa vre? Ou vin schedule pou ka di w ap vin travay isit pou 6 mwa a 1 an, selon jan sa ye, and then, si w bon. Ou tou bon. Ou fè l pou kont ou. Pa vre? Ou fè l pou kont ou. Ou vini. Men, si gen monte desann pou ou, rele konpayi pou ou, e m pa kache di w, mwen menm, depi m fin jwenn ou ekip, ou te sensè, nou pap lage w, nou pap lage w menm, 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 menm. Ok zanmi yo m kontan. E m pat konn si videyo a tap dire. M pat konn si videyo a tap dire tout tan sa non. Egal. Oh, mezanmi. Egal, si gen kesyon jan m di an, rele mwen, rele mwen nan 321 746 zanmi yo, 36 69, se nimewo Nadège Noël de Yellow Book Lady, Ti Philippe pa jwenn nan. Bye bye la prochaine, men mizik mwen an, m lage l ankò, m te lage l okòmansman an, videyo a te kanpe, kounye a m lage l nan finisman an, si w vle l, wa tande l. Wi zanmi yo, m pral ekri nimewo telefòn nan pou nou, an atandan se yon reklam k ap bay, m byen kontan l pa t monte, pa vre? Pou mwen si m pa t gen anyen pou m te di nou ankò, e, ok, m te di nou deja, nou pare pou ou, ok, nou pare pou ou, ou ka toujou rele nou, di Nadège, m ap ansanm avèk ou, yeah. M kwè m di nou tout sa m ta gen pou m di, pa vre? Si gen kesyon, nou la pou. Ok? Ok, jan m te di an, e, lè nou pran ekip lan k ap vini, e pa pou di si nou sot Ayiti avèk, an nou di yon egzanp, nou sot Ayiti avèk 1000 Ayisyen, pa vre? M pa ka di 1000 Ayisyen sa yo, yo tout pral Miami. N ap split. Ou gen dwa ou te avèk madanm ou, on konpayi aksepte madanm ou, on lòt konpayi aksepte mari an. E poutan lè w gade w wè youn te New Jersey, youn te New York. Nou pa garanti w ap ansanm. Nou gen dwa fight pou ou ka toujou ret ansanm, pa vre? But, pa bliye nou ka split, ok? Mèsi zanmi yo. Men mizik lan. Bye bye. Pa bliye gen règleman. Mizik Nadège. M ayisyen pou tout vi m. M ap konsa pou tout vi m. Tande tout sa lòt peyi di de peyi an mwen. Yo tout sou sèl pawòl, Ayiti p ap chanje. M ale, m ale, m ale, m ale, zanmi yo. Bye. Nadège Noël de Yellow Book Lady Ti Philippe pa jwenn nan. Bye. Epi n ap avanse. Tande tout sa lòt peyi di de peyi an mwen. Yo tout sou sèl pawòl, Ayiti p ap chanje. Sèl bagay m konnen depi nou tout deside chanje mantalite nou, epi n ap avanse. Bon, m di avèk nou se si wi. Chanje mantalite nou. E ou pou gate tèt ou sèlman. Epi n ap avanse. Chanje mantalite. Ekip lan fè l deja, ekip la ap fè l ankò. Epi n ap avanse. Ayiti se pa m, se pa w, se pa nou tout li ye. Zansèt yo te goumen pou ban n ti bout tè sa. Ann leve kanpe pou pran desten nou an men. Linyon fè lafòs, oh, epi n ap avanse. Ann koute, ann koute. Epi n ap avanse. Ann mache, ann mache. Epi n ap avanse. Chanje mantalite nou. Epi n ap avanse. Chanje mantalite nou. Pwonèg yo sèmante. Yo sèmante. Ayiti pa rive kote l ta dwe rive. Pwonèg yo sèmante. Yo sèmante. M te bay laj deja. Yo sèmante. Yo sèmante. pou n avanse. Nan tout senatè, depi w bay Bondye. Pou chanje, men sa n dwe chanje pou n avanse. Nan tout polisye, depi w bay Bondye. Pou chanje, men sa n dwe chanje pou n avanse. Nan sektè prive, depi w bay Bondye. M ale, m ale, m ale, zanmi yo, m ale, m ale, m ale, m ale. Mèsi dèske w te gade videyo a. Bye, bye, bye. Depi w bay Bondye. Pou chanje, gen sa k dwe chanje pou n avanse. Pran tout kidnapè, depi w bay Bondye. Pou chanje, gen sa k dwe chanje pou n avanse. Pran tout Ayisyen, depi w bay Bondye. Pou chanje, gen Bye, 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 zanmi yo. Nadège Noël de Yellow Book Lady, Ti Philippe paj jòn nan. Rele nou nan 321 746 36 69. Chanje, gen sa k dwe chanje pou n avanse. Bye, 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 bye. Pou chanje, gen sa k dwe chanje.